te fenk la wi. Y al achte yon bagay nan boutik la devan. E lòt timoun sa yo, kote yo prale? An oke. Sa e ti kouzin mwen Aria. Sa e Bibi, yon ti zanmi lekòl mwen. Talè, sa a se pa pitit matant ou an? Se pa li menm yo di ki mouri an? Oh, ou la toujou ou menm? M panse w mouri deja wi. Retire sak yo nan tèt yo. E pa nou youn gade lòt. Ou rekonèt moun sa yo? Èske w rekonèt moun sa yo? E sa m mande w wi. Wi bòs mwen, m ap tande w wi. Sa k pase menm? Ou jwenn moun yo? Wi m jwenn yo wi. Tout bagay byen pase. Yo nan men m la wi. Ok, bon travay. M pral pran machin nan pou m vini. Pa gen pwoblèm non. Epi ok bòs la, m ap tann ou. Tande non, bòs la pral vini wi, chache 2 lòt poto mare moun yo. Mwen m pa ka konprann bagay sa a non. Te kwè Chantal te di ti nyès li a mouri. Lè fini ou pa wè kòman ti nèg la sanble a yon zonbi. Se pa Ricky non, lòt la. Talè, kòm yo poko pale avè nou, se Chantal y ap tann, donk lè Chantal vini li dwe nou eksplikasyon, pase bagay la pa parèt klè menm non. Lòt bagay ankò, pou dat m konnen n ap chache Ricky, kot Ricky te ye? Wi enben sa m di w la wi, N ap ret tann Chantal vini, n ap fin tande Chantal, apre sa n a konn sa n ap fè. Se sa k fè la m ta pral rele avoka Jonas pou m di l Ricky vini. Kounye a m di non m p ap rele l ankò, m ap tann Chantal vini, apre sa, m a konn sa m a fè. Ok Ricky, èske m ka fè moun sa yo konfyans? Ki moun? Dam lan ak mesye a, mèt kay la. Bon, m pa konnen non, paske m pa abitye avè yo. M panse, si manman m te ret avè yo fè tout tan sa a, ta sanble yo pa move moun. Poukisa w te bezwen fè yo konfyans la la menm? Ou konnen, se la n ap ye. Gen kèk bagay nou pral regle fòk nou ta mete yo okouran. Sitou m tande y ap plenyen manman w soti lontan, li poko janm retounen. Nou p ap fè tèt cho, Aria. Tankou jan n te planifye a, n ap kontinye suiv plan an. N ap tann manman m vini, n ap esplike l tout bagay. Apre sa, demen maten byen bonè, nou pral nan lanmè a. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, manman m ap retounen. Ou konnen se a pa m li soti. Pa m gen lontan l pa wè l. Ta sanble yo ka pase kèk kote, y al fè kèk bagay. Enbyen pa gen pwoblèm, n ap tann matant mwen vini. Mezanmi avoka Jonas, sa k ap pase konsa? Epa w la tou? Epa yo kidnape w tou? Oh Bondye papa, poukisa tout mizè sa yo? Tout soufrans sa yo, yo bat nou, yo maltrete nou pi mal pase bèt. Pa kriye cheri, pa kriye tande, pa kriye, pran kouraj. Sa k ap fèt la m konnen l. Ou pa sispèk se Anèt ki dèyè tout sa? Moun ki te rele bandi a nan telefòn nan, ou pa sispèk se te vwa Anèt? Nou pa fè moun anyen, nou pa annafè ak pyès moun. Nou pa gen kòb, se malere nou ye, se dlo n ap bat pou n fè bè. M pa wè poukisa yon moun chwazi kidnape nou non. Lè fini ankò, kijan fè yo kidnape avoka Jonas tou? Se paske se li menm kòm avoka ki sou dosye a? Ou pa sispèk se sè w la, Anèt ki dèyè tout sa? Sa w di a se vre wi. Poukisa yo pran avoka Jonas tou? Lè fini m te kanpe yon ti jan twò lwen, m pa t byen tande vwa moun ki te rele a non. O Bondye! Anèt ki mechan konsa? Anèt ki mechan nan nivo sa a? Daprè mwen, men sa k pase. Se paske Anèt sispèk li p ap genyen pwosè a, li wè l ka pèdi, li ka al nan prizon ki fè l kidnape nou an. E si w ta wè sa m di a se ta sa vre, nou mèt retire espwa nou. Nou p ap janm jwenn Ricky ankò. Anèt fè sa l konnen avè l. Swa se vann li vann Ricky menm jan ak Aria pou l ka gen lajan, oubyen s on sakrifis li fè ak Ricky. Men, Ricky pa anvi ankò. Ricky mouri deja. Se sa k fè l cho a, se sa k ba l pwoblèm nan la a. Piske leta nan bagay la, y ap mande l Ricky, li pa ka bay Ricky, e l sispèk li ka al nan prizon, kounye a l vin anraje, li vin dedouble, li vin san pitye. Esplike nou non, avoka Jonas, kòman yo te fè pran w? Mwen menm se pandan m chita nan kabinè a epi m tande pòt la frape. Lè m soti m pa wè pyès moun. Mwen tounen antre m al chita pou m kontinye fè sa m t ap fè a, epi m tande pòt la refrape ankò. Lè m soti, de nèg brake sou mwen epi yo di m moute machin nan. M p ap ba nou manti, yo bat mwen anpil. Epi lè m vin gen konesans sou mwen, se la m vin retwouve m. Padone nou avoka Jonas. Padone nou tande cheri. Nou mande w padon. Menm si se travay ou t ap fè se vre, men se akoz de nou ki fè tout sa rive la. Poukisa n ap radote konsa? Se alèz nou twò alèz? M kanpe nèt dewo a m tande vwa nou k ap pale. Bon oke, pa gen pwoblèm. M ba nou defi ouvè bèk nou la ankò. M defann nou di krik la pou nou wè sa k ap pase nou la. Wi bòs la, tankou jan m te di w la, tout bagay byen pase. Moun yo nan men nou, nou mare yo anndan an. Swiv mwen. Oh! Anèt! Poukisa w mechan konsa? Poukisa kè w di konsa? Atò se ou menm ki fè kidnape nou an vre? Se ou menm ki fè nou ap pase tout mizè sa yo vre? M pa t janm panse si se te ou menm ki te ka fè nou yon bagay konsa. Ou se sè m Anèt, nou se sè, nou sòti nan menm zantray, menm manman, menm papa. Pou vini pou manman ou sitèlman mechan Anèt. Ou sitèlman mechan w ap fè m soufri. Sèl grenn pitit mwen gen m pa konnen kisa ou fè ansanm avè l, men kounye a ou al vè m. Ou vin mete m yon kote ke m pa menm konnen. Poukisa tout bagay sa yo Anèt? Kisa m fè w? Sa m fè w Anèt? M pa fè w anyen. Poukisa w ap fè m soufri konsa? Ok, jiskaprezan la, nou prè pou nou padone w. Nou prè pou nou bliye tout mizè nou pase, tout kalamite ou fè nou pase. Nou prè pou nou rekòmanse a zewo. Men yon sèl bagay n ap mande w, sè m cheri, sista, tanpri, ba nou Ricky. Fè nou jwenn Ricky, di nou kote l ye pou n al dèyè l. Silvouplè sista, si se t on bagay Ricky te fè w, nou mande w padon sè m. E si se t on bagay tou mwen te fè w ki koz nou pa wè Ricky, m mande w padon, m mande w padon sè m, silvouplè, nou prè pou nou rekòmanse a zewo. Epi apre sa tout bagay ap fini, n ap viv menm jan nou te konn ap viv avan, n ap viv tankou sè, nou p ap janm nan diskisyon ankò sè m. Te kwè m te di w mare bouch yo pou yo pa pale. E vre, m pa sonje w te di m yon bagay konsa non. Enben pase non. Pase w vin tepe bouch yo. Paske yo pale twòp nan tèt mwen la. Ricky? Wi. Plaît-il, madame? Vini m pale w silvouplè. Men mwen wi. Tande non, manman w ak papa w gen lontan depi yo soti la, yo ta sipoze rantre deja, men ta sanble s on pwoblèm yo genyen. Mwen menm ak mari m lan, nou pral mete kò nou deyò pou n al wè sa k pase. O e vre? Enben m pral avè nou. Non, ou pa bezwen ale, ou mèt ret la tann nou vini, paske Chantal te di se la a devan l prale nan ti boutik la. E m konn Chantal trè byen, Chantal se moun a prensip li ye, li p ap fè lòt wout. Paske depi Chantal di w l pral tèl kote, se la l prale vre. E menm si l ta jwenn kontraryete pou l rive pi lwen, li ta prefere retounen vin di m sa. Donk, mwen menm ak mari m lan n ap rive devan an nan ti boutik la pou n al mande si yo pa t wè yo vin achte. Enben oke, ale non. M ap tann ou la. Fè pridan wi. Oke Ricky, n ap pridan. Sa yo di w la? Yo di yo pral gade kote yo wè papa m ak manman m paske yo fè twòp tan deyò. Malgre m di yo m pral avè yo, yo pa vle. Kòman Bibi ye la menm? Ou ba l remèd la deja? Wi m ba li l deja wi. M menm gentan ba l nan remèd la 2 fwa la. Kite l repoze, paske tonton m te di m ti dòmi ap bon pou li. Dezole sista. Se vann m vann Ricky pou m ka gen lajan. Menm jan ak Aria. Ricky mouri deja. Prete m zam lan. Li gen bal ladann? Wi, li gen bal ladann wi. Li chaje wi. Fèt atansyon. Ou wè sa k rive Erik la a? Si w pa fè egzakteman sa m pral di w yo la a, menm bagay la ap rive w tou. Ouvri zòrèy ou byen pou tande tout sa m pral di w yo la a. Demen aprè midi nan jijman an, devan jij la, devan tout moun, ou pral deklare ke se yon fo akizasyon ou te fè sou mwen. Se pa fòt ou, eskize w. Ou pral di aklè ke tout sa w te di sou mwen yo, se manti yo te ye. Ou pral deklare ke mwen inosan, m pa konn anyen de tout sa w te akize m yo. Egzakteman tankou Jan Johnson fè Morvan nan. Ou pral inosante m. Ou tande byen sa m di w? C'est sûr ke ou tande. Paske se bèk ou k bouche, se pa zòrèy ou k bouche. Lè fini, si w ta eseye bay verite, ou ta eseye esplike tout sa k pase yo la, non sèlman m ap touye w, m ap touye moun ou rete lakay yo a, an palan de Henry avèk madanm li, sou konsyans ou. Kidonk, demen aprè midi m ap pase pran w la a pou n al nan tribinal la. Ou wè li, m pa manyen w menm, menm touche m pa touche w. Ok, kounye a Alpha, met avoka Jonas deyò ban mwen. Yo sa kap fèt la blòd? Nèg poze? Ou konnen, nèg poze wi. Yeah man. Tande non baz. 2 moun nap chache la wi. Eric ak tout madanm ni Chantal. Sa gon bon ti tan depi yo tal achte yon bagay nan ti boutik la devan, nou wè yo pa janm tounen. Kounye a nou pran lari a pou n vin wè sa k pase. Nou gentan rive nan ti boutik la nou mande pou yo, moun k ap vann nan di nou yo te vin achte vre, Men sa fè lontan sa depi yo deplase y ale. E se lakay la yo rete, nou pa janm wè yo retounen. Silvouplè baz, je w pa tonbe sou 2 moun sa yo pou nou, okou jounen an. Ou pa kwaze avè yo pou nou, silvouplè baz. Ki Erik? Se pa nèg ki te nan prizon dènyeman ki apèn lage a? Chantal, se pa madanm Erik, sè levanjil ki te rete nan ti kay an bwa anba a la? Wi, egzakteman, se yo menm menm. Se de moun sa yo n ap chache a. Ou tonbe daplon. Ou te wè yo? Kote w te wè yo la? O o! Adje! Nou pa fè nouvèl? Nèg Alfa yo vin la a jodi a, yo kidnape de moun sa yo wi. Talè, talè, ki nèg Alfa? Se pa gwo bandi lapolis ap chache yo? Se pa nèg sa yo? Wi, e nèg sa yo wi. Se nèg nan Team Alpha yo ki kidnape moun sa yo. Men ni anba la yo kidnape yo. Ou pa wè kòman zòn nan frèt? Wè gon grenn moun nan lari a? Bon mwen menm la, se paske m gon moun k ap pase pot on ti kòb ban mwen la ki fè m oblije kanpe la. Si e pa sa, se anndan lakay mwen m t ap rete. Mwen menm, sa m t ap pèdi nan lari a? Enben oke, mèsi anpil wi Resan. Mèsi anpil zantray. Ann ale madanm. Ou mèt demare misye wi. Bon travay. Tankou jan m te pwomèt ou a, men lajan pa w. Ou mèt kontwole l si w vle. Ok, li kont wi. Mèsi anpil wi. Di m non, apre sa kòman bagay yo te pase? Yo pa sispèk ou? Yo pa remake w nan konplo a? Yo pa sispèk ou nan kou a tou? Non, yo pa sispèk anyen, yo pa remake anyen. Bon okontrè menm se padon yo mande m paske yo panse se akoz de yo ki fè yo kidnape m tou. Yo pa sispèk anyen. Byen jwe. M vin a rad ou yo pou ou wi, men yo nan machin nan. Al mete yo sou ou. Ou menm Alpha men sa ou pral fè. Pa bay Chantal kou ankò. Pa maltrete l. Paske demen m ap pase pran l la pou l al nan tribinal la pou l al inosante m. Ou tande byen sa m di w? Wi m tande wi, enben oke, pa gen pwoblèm. Se pou Eric menm, nèg ou touye a. Sa pou nou fè ak kò a? Kòman sa pou nou fè avè l la? Nou pa ka mete l nan machin nou n al jete l? Enben oke patwon, pa gen pwoblèm. N ap fè sa. Eskize m wi madam Anèt, yon kesyon m t ap poze w wi m pa konnen, èske w gentan bay jij la avèk avoka Michel kòb pa yo a deja? Yo gentan jwenn lajan yo a deja? Wi m ba yo kòb pa yo a deja wi. M te vin a telefòn ou an pou ou tou wi. Bon, si w pa kwè m, eseye rele yo mande yo. Alo? Wi alo jij la, se avoka Jonas. Wi avoka Jonas, ki nouvèl? Kòman bagay yo te dewoule la? Di m non. Bagay yo te byen pase? Wi, tout bagay byen pase wi. Tande non, lè m rele w la, se pou m te ka konnen si w jwenn lajan w nan deja wi. Ou jwenn kòb ou a deja? Wi, kòb mwen an nan men m deja wi. Dam nan te gentan ban mwen l wi. Sa k pase? Gon pwoblèm? Non pa gen anyen non, m te jis bezwen konnen. Men ou pa konnen si avoka Michel gentan jwenn kòb pa l la tou? Ou pa konnen? Wi m kwè sa wi, paske se menm lè avè m dam nan te bay avoka Michel kòb pa l la wi. Se te prezans mwen wi. Avoka Michel jwenn kòb li a deja wi. An enben oke, e sa m te bezwen konnen. M ale. Oke pa gen pwoblèm non, tout bagay kòrèk wi. Kounye a ban m yon ti woulib al depoze m devan lakay mwen. Lèfini ou pa bezwen pè non avoka Jonas. Menm si Chantal te fè tout sa m di l fè yo m ap touye l kanmenm.